3 jiyè 2020 an. E Pè Maten, Jozye, e pa de moun k ap rele la kòmantè yo move. Oh wi, wi. Monchè, telefòn mwen la, m wè yon seri de moun k ap rele ki pa konn abitye rele. M pale ak de sèlman. E se de Maten Deba moun yo ap pale. Se pa posib. Non, men nan lè sa a, deba sa a, m pa ba w manti, moun yo t ap tann deba sa a. Antouka, Makati, an nou konkli sou premye aspè a. Premye aspè a, Epi apre sa, donk, n ap prale donk, sou kesyon fèt patwonal yo. Ya, batay dè agrikòl lan, se pou nou konkli pou nou di ke gen yon goumen k ap fèt ant de fòs, paske le fè ke Lavalas te chwazi kenbe drapo e retounen e aksepte avèk drapo Pétion an, ke w vle l ou pa vle l, li vin nan dimansyon Pétion an. Bon, se sa k fè w ap wè ke majorite moun ki benefisye sou gouvèneman Lavalas lan, se de moun ki nan liye Pétion an. Ok, mwen menm m pa gen ankenn moun pwoblèm a moun. Ke moun pa konprann, se sa presizyon sa m te vle pote talè an. Le fè ke m fè yon analiz ki dirèk pa rapò a yon istwa k ap dewoule, se pa yon pozisyon, paske mwen m pa nan yon kesyon milat e nwa, m se yon nèg ki fyè de tèt mwen, jan m ye an, m pa kwè ke gen diferans ant mwen menm a ankenn moun sou latè. Ok, paske m se Marc Arthur Drouillard. Ok, sa vle di ke, men se pou m di w ke gade byen, tout privilèj yo jwi bokou plis ke sa. E se paske jiska prezan, paske le fè ke yo te gen an orè kesyon Duvalier an, e ke yo fè yon konstitisyon anti-duvalieris, e Duvalier li menm te nan kouran desalinyen an, enben se yon konstitisyon ki prèske anti-Desalin. Sa vle di ke w ap wè agrikilti nou afebli, tout bagay ki te nan konstitisyon Desalin yo, yo pa gen anyen a wè avèk sa k ap fèt la. Mentnan, e gen yon lòt kouran, ki se kouran m kapab di divalyeris lan, e ki vin gen yon deriv, m byen eksplike, yon deriv, e ki vin pati avèk Martelly atravè GNB tou, ki se yon swivi de GNB, e ankò avèk prezidan Jovenel. Mentnan ke lentènasyonal, m retounen avè nou, estime ke yo bokou pli konfòtab ke istwa Lavalas, dlo k ap desann ala tout bagay sou wout li. Sa vle di ke lentènasyonal pa vle retounen a kesyon sa a. Or, le fait ke yo pa vle retounen a kesyon sa a ditou, e sesi di ou sot poze yon pwoblèm ki enpòtan, dabò se te lè repibliken, a chak fwa yo monte yo jete prezidan Aristide, ki pa nan an favè yo. Paske m p ap di ke se pa paske misye pa t bon, non. Petèt se paske l te gen yon plan ki te gen dwa onorab oubyen bon pou peyi an. Men, sepandan, yo pa t vle l. Men kounye a la, w ap wè ke menm lè demokrat dakò e tonbe dakò, jan w sot pran egzanp lan, Martelly monte avèk sipò demokrat yo. Trè byen, trè byen. Èske w konprann? E vrèman, e anfas, oke? Anfas Lavalas. E sesi di ke, gon swivi k ap fèt, nou genyen yon premye minis ki kanpe non fèt pandan nèg la ap bwè li di w pouvwa sa la pou 30 an, se sa w sot ap di an. Èske ou fè ankèt pou konn poukisa l di l? Kòrèk, kòrèk. Èske w konn ki dil ki fèt? Kòrèk, kòrèk. Paske pa nenpòt ki moun. Ok. Li pa nenpòt ki moun. Se yon premye minis li te ye. Donk gon kote l tande l. Mwen menm. E l gon sèten nivo. Mwen menm mwen konnen l, m t avè l, m te konseye anndan primati, li di l, mwen m konsidere sa l di an. Mentnan lè l di l lan, èske se paske blan vle byen pou nou li wè nèg sa yo gon meyè plan, ou èske nèg sa yo ap pi nan avantaj blan? Kòrèk. Sa se yon lòt deba. Mwen m pa nan politik. Mwen renmen kesyon nan wi. M pa nan politik. Mwen renmen kesyon nan. Èske se avantaj pa yo oubyen Se yon lòt deba. M byen di l, Pierre Martin. Deba ki pa konsène m, m pa nan politik. M pa pral reponn sou li, se Alouko ou menm ki pou reponn li. Men mwen m nan dimansyon mistik lan m ap di w ke reyèlman, jiskaprezan, Lavalas pa arive detwi egregò Duvalier an. Pou se Egregò Duvalier an demere e li rete atravè de moun k ap pran woulib sou li, asavwa Michel Martelly e Jovenel Moïse, ki rete de moun k ap kontwole tout sistèm politik peyi an jiskaprezan, e ke pou m di sa Louko di an, m poko wè yon opozisyon k alawotè, sinon yon revèy de konsyans pou anpeche sa fèt. ki ta ka retounen nou a sa yo rele l'egrégore de Christophe, Henri Christophe, yon egrégò de sentèz, ki li menm sèl nèg ki kite yon bagay konstriktif, ke w rele Sitadèl, ke w ka wè, e ke yo bliye, ou pa wè moun ki onore l, ki di yo se pitit Christophe. Ok? Tandiske. Gon òganizasyon Okap ki rele konsa wi. A bon, sa vle di ke. Sa vle di ke se pou m di w ke la revèy lan, je renais de mes cendres lan, èske l pa t yon previzyon ke pèp lan ka rive pandan l ap dòmi nan pousyè an, li reveye, epi tou lè de ekstrèm yo, kaka! Sa, ou mèt tou fini, ou mèt tou fini avèk. M fini ak dosye sa. Non, ou mèt tou fini ak dosye sa a pou eklèsi nan kèlke bagay, poukisa m te kab di w maryaj la avèk legliz la ki te boule a. Men non, se paske ke yo prevwa ke toutotan egregò Christophe lan rete, e youn nan kote li enkane se atravè legliz, katedral Milo an, ki, m ta kapab di youn nan pi ansyen katedral ki la, e pa, ou pa pral di bagay non, Amerik. Èske w konprann? Dan Lamerik, wè. Dan Lamerik. Se pa nan kontèks Ayiti sonnen. Sa vle di ke si w ap pral chèche egregò fòs mistik esansyèl la. Se pi ansyèn katedral ki gen dan Lamerik la. Ya. Youn ladan l. Ok? Pou nou pa di kapab dezyèm menm. Sa vle di ke lè ou al gen pwoblèm avèk sa, Kounye a la ou di ke revèy Langletè ap pwovoke ou kont li. Angletè k ap fè demach mistik li li menm pou l pran arèn mond lan e kontwòl mond lan, ki pa vle afebli avèk tout sistèm k ap afebli yo, ki te toujou jwe yon wòl entèmedyè ant Lewòp e Lèzetazini, li dekonekte de Lewòp, epi l ap gad gouyad Etazini. Jan l ap mache la, sitou avèk yon Trump, epi pou li fè rekiperasyon mistik lan. Ò, pou egregò kontwole lemond, il fo ke l rantre nan yon rekonsilyasyon avèk Ayiti. Sa vle di? Se pou sa nan triyang mwen mete an, Etazini, Lafrans, Ayiti an, m pa mete Langletè. Paske Langletè se moun k ap jwe jwèt pou ede Ayiti ankò soti nan tenten l ye a. Sa vle di? Sa vle di, bato ki te vini an, se pa gouvènman ayisyen ki te envite l. Non, non, monchè, non. Nèg yo vin fè revèy. Lè yo vin fout ou 21 kout klòch lan, yo jere sou prensip 21 nasyon. Ah, se sa 21 an te vle di. Yo vle reveye lespri nou tout ki la. Ok. Non, antouka, fèt patwonal. Gwo koze! Fèt patwonal mistik. Èske jodi an nou kapab kontinye pa òganize fèt patwonal ankò nan peyi a? Ou pa ka pa òganize l, paske ou gon maryaj, s on maryaj senbolik, m kapab di s on maryaj alchimik ki fèt ant le vodou e legliz katolik. Se pa san rezon, paske sa ki ta manke a legliz katolik nan vodou an genyen l, e sa k ta manke a vodou an legliz katolik genyen l. Kòman m eksplike l sou le plan mistik? Sa k manke a legliz katolik lan ke vodou genyen nan, se sasèdòs levitik lan ke le vodou konsève. Sètadi si w al nan Ansyen Testaman e sakrifis bèt yo, se sèl tradisyon k konsève l otantik. Ki touye bèf li, ki gen tanp li, epi k ap jere. Nèg yo wè se yon perèz li dwe ye, pa ka tanp Salomon an kraze pou gon pèp sou latè k kontinye ap fè tanp, k ap kontinye yon sakrifis. E sakrifis lan avèk le san, ou konkretize, ou materyalize sa w vle. Dou vodou te ka fè sa l vle jan w wè nou fè nan sa yo rele seremoni Bwa Kayiman an. Nèg yo pè sa. Mentnan, sur le plan, m ta kapab di enfrastrikti, pou sa yo rele vodou an ta chita, ebyen, nou wè nou pa genyen l, nan senkretism nou, nou adapte nou avèk, piske vodou an gen yon dimansyon inivèsèl, a legliz katolik. Mentnan, legliz katolik, li mete tanp li yo la, nan de zòn estratejik, e chak pwen ou jwenn yon legliz katolik, gen gwo dlo e gwo manyetis, gwo fòs mistik nan zòn sa anba l. Mentnan kounye a nou pa gen pwoblèm avè yo, piske nou pa gen moun k ap panse pou nou, lidèchip, ki pou kreye tanp paralèl, pou n al jere fòs mistik nou yo nan tanp paralèl. Lè nou di nou pral jan Sodo pral fèt la, nou pral Sodo, nou dakò, manifestasyon an li lye a vodou, men nou pral legliz yo, paske yo fè akizisyon de fòs lan, yo kreye yon reseptak kote ke nou tout n al priye ladan l. Sètadi tout enèji nou la. Ougan ki konsyan an, li pa gen pwoblèm avè yo toutotan pa gen yon tanp paralèl avèk Mon Carmel Sodo ki ta rele Vyèj Mirak, se ke m gen plan, si m ta rive nan opozisyon e m ta gen Louko prezidan m konseye l pou m fè l fè, pou m di l kreye a chak fas legliz katolik yon tanp paralèl k ap jere e ramase egregò vodou an nan men yo. Toutotan w pa ka fè sa, ou marye atravè yo menm anndan sa yo rele fèt patwonal yo, pou w al jere egregò nasyonal lan e pou koz peyi an kontinye egziste. D'où se enkontounab. M ap fout nou dè eksplikasyon brasonè! Fout mwen klòch! Magati mèsi, Magati mèsi. Nimewo telefòn nan epi sit entènèt yo. Non, nimewo an 36 64 06 90, 36 64 06 90. Pita, n ap live, m byen kontan w fè m sonje. N ap live nan Ramad Show, nou pral eksplike syèl lan jan l ye. E gen lekòl lan apati de 19 k ap kòmanse, e Académie Nationale de la Cabale ki pral pèmèt chak Ayisyen konn jan pou yo jere tèt yo. Mentnan, kounye a la, se toujou konsa. Ann fè yon konplo endividyèl, nou reyini omwen 1000 moun, e ekwasyon ap pèmèt sou kantite milyon an, ou konprann, e jan Bib lan di, les justes constituent le fondement de la terre, e jan yo di lè yo pral detwi yon kote, si yo wè 5 jis, yo p ap detwi l. Mentnan, si nou 1000, imajine w ki mèvèy ke nou ka fè. Mèvèy ke nou ka fè, m pral ba nou des rituels ke nou tout ap gen pou jere a distans. Tout moun ki gen rèv pou peyi Dayiti, ki di ke nou echwe sur le plan politique, ann al gade sa n te ye kòm pèp antanke mistik ki fè nou se premyè repiblik nwa. Jounen jodi a, diskou k ta dwe genyen, se yon diskou k ap di ke ann ba nou reparasyon. Nou pa gen lidè k ka mande reparasyon, tandiske nan tout peyi nan mond lan, se reparasyon y ap mande pou pèp nwa. Jodi a, si n te genyen, nou pa t ap goumen antre nou, pa gon prezidan ki ta pral defann 10 kòb, pa gon opozisyon ki t ap defann 10 kòb, men nou t ap gon pèp ki ini, ki di ke jounen jodi a, nou ini paske n se liberatè pèp nwa. Si mondyalman gon mouvman Black Lives Matters, enben jodi a, se nou ki esans lan. E si nou esans lan, Black Lives Matters mond lan dwe al mande lajan pou nou, e jan yo dakò kraze estati, yo t ap dakò e restitye nou lajan ke yo dwe nou. Nou bezwen lidè nan sans sa a. Mèsi anpil Makati Douya. Mèsi Louko. Nimewo telefòn nan. 36 64 06 90, 46 10 87 52, Show SHOW. E pita an dirèk 7 è live sou.